yo, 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 m pale w, m pale w, m pale w. Ya, monchè, sa k gen la? Sa k gen la? Sa k fèt? Ok, ok, an pase m kwaze la. Ale, ok, m ap, m ap, ok. Monchè, sa k gen, kòman bagay yo ye la? Monchè, kòb la fèt, papa. Kòb la fèt, ay, ban m kòb pa m, monchè. Gen kòb la fèt, ban m kòb pa m, wi. Lè kòb la fèt, baz. Ban m kòb pa m. Baz, tonnè krazèt, ba nèg pou fè m travay. Mwen menm, m travay, mwen m p ap janm fè bagay sa menm. Non, monchè, yo, nou dekouvri yon biznis la, patizan, e kòb li ye nèt. Kote w leve biznis sa menm? Monchè, nan moman la, m vin dekouvri biznis la, nèg ap mande m fanm nèt, baz. Bon, nou pa nan travay. Baz. E kòb nou pral fè la, patnè m? Kòb. E dèyè m k ap peye sa, wi. Non, mwen, bon, ou konnen kòman bagay yo ye, jere bagay yo. Ban m bagay. E n ap soti, nou pral fè bras la, baz. Non, m ap sekirite w. Ou ban m sekirite, baz. Si yo fout mwen nan kòlèt an, baz. E ou k ap peye sa? Mwen k ap peye sa. Non, m ap fè sekirite w, pa gen pwoblèm. Monchè, bon, tande la, baz, degaje w met kò w nan lari. Se sa n ap fè nèt pou nou. Se sa n ap fè. Bon, yo, m gen kou toujou la, wi. Ou gentan gen lòt bras? Ah, non, m gen lòt bras, monchè. Ban m bras, monchè. Depi se ve bonè, patnè m. Depi se ve bonè. Tcheke w. Tcheke m. Men baz, ban m di w yon bagay. Gen nèg ki chofe, baz. Pandan se tan ou ka panse ou pral bagay epi nèg la gen dwa fè yon kou. Ah ben, aranje w pou wè sa k ka fèt e kòb w ap fè. Aranje w pou wè sa k ka fèt. Ou konn ki jan bagay yo ye, aranje w. Chemen lajan pa gen pikan, baz. Chemen lajan pa gen pikan, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, baz. Ok. M pral nan kou pi wa la. Ah ben, n ap pale. Byen se m ap ba w bri. Ah, mwen gentan konn lòt machin menm. Ah, lontan, rapid vit, monchè. Monchè, m pral gen machin m pase biznis m ap fè la, epi pil biznis, pil kòb k ap fèt. Kòb k ap fèt. Pa gen pwoblèm. Ou konnen nèg la. Monchè, Jeff, m tcheke w la pou yon bi byen detèmine menm. Chalè a kòmanse. Ya, chalè, chalè. Te gen anpil fredi, kounye a la, gen chalè. Chalè, chalè. Monchè, ou konnen nan moman chalè, chak, tout tan nèg prèske anfe men. Monchè, mwen, m pa kache di w, m bezwen yon fanm men. Kè. Bezwen fanm? Wi, m bezwen fanm. Paske ou konnen m gen tan isit, m pa janm gen fanm. Monchè, mwen m bezwen fanm. Men ki jan de fanm ou bezwen menm? Monchè, m bezwen yon fanm. E sa fè w wè m vin tcheke w la e pou latèt yo di m nan katye sa, nan moman la, gen anpil moun ki vini menn. E gen moun ki vini, alò, ban m yon fanm ou konnen, yon bèl fanm, yon bèl fanm patnè. Ban m yon bèl fanm tankou e madanm ou menm. Ok. M gon fanm m ap jere w li. W ap jere m li? Se sa m renmen avè l la, li toujou jèn jan. Se sa k fè ou toujou ka tcheke otorite. Monchè, yo, manzè tèlman anfòm baz, manzè gon dach. Kòman l ye? De kòmanse dekri l mwen. Manzè anlè l 10, anba l 30. Ou pral byen pase. W ap fè m ri baz, w ap fè m ri. Ou pral byen pase a manzè men, w ap fè m ri baz. Monchè, manzè pa konplike, l pa zuzu. Manzè pa enteresant anyen menm. Sèlman, Kòb ou pou jere w la. Kòb! Kòb pou jere w. Kèt, sa son lòt pawòl. Depi w lonmen de kòb, sa son lòt pawòl mesye. Non, mwen m pa gen pwoblèm non, bon mwen. Kraze bon mwen. Konbyen kòb sa? Nenpòt sa w gen, ou gen 20 dola, ou gen 30 dola, wi, jere, depi w fè jès sa sèlman, w ap jwenn. Nou gen lajan. W ap jwenn manzè. Nou gen lajan. Nou gen anpil kòb, ou wè. Bon, ou wè. 300 dola, 400 dola, 500 dola. Ou gen tout kòb sa, e kòb pou yon semèn monchè. Kòb pou yon semèn? W ap jwenn fanm nan nèt ale. Ok, men m pa mande w prete fanm non. Non, non, sa se yon zanmi madanm. Non, non, nan sans w ap pale a, ou pa ka di m konsa pou yon semèn monchè. M di w ban m yon fanm Jeff. Donk w ap ban m yon fanm pou m gen pou lavi. M pa bezwen moun w ap pale m de lòt bagay. Non, kounya la, sa pral depann de ou menm. Kòman ou pral jere? M ap jere l. Nou gen bagay. La, m gen tan achte yon retouf. Oh, Cassandra! Pitit! Kòman w ye? Pa mwen. E pa mache mwen, Cassandra. W ap plimen? Bon, pitit yèswa, ou nou pa yèswa. M gon ti gason k pran pitit. Pa nan kò w. M konnen w renmen sa. Ti gason sa pran m premye fwa m pase yon moman konsa nan lavi m. Men sa pou fè, nou pral mouri. Vye bagay la se mou, se vye bagay la se ou pa pale avè l. Ou pa pale avè l. E ou gen kote. Ou gen kote pou bagay tou piti. Wè, bout. Byen gwo. M gen tout bagay nèt lakay mwen. Fò ta jere m, paske m wè bouch la gen bagay. Fò ta jere m. Jeff, m pap mande w vann mwen yon fanm non Jeff. Non, sa se bagay blondè, fò ta jere m. M ap jere w. Men kounye a, bon mwen m poko wè, m poko wè pyès moun pou di m konsa. M ap ba w ti kòb pou w bwè ti gwòg ou mèt tann. Pou w bwè ti gwòg, m konnen w renmen ti gwòg. Ou vini big patnè ou ye. Men sa m ap fè, m ap ba w nimewo fòm nan. Jay, te sipoze tonbe depi maten a dizè. Zanmi! Ban m pran nimewo a. Ou pa gen foto yi non Jeff. Kòm ou di, ou di anlè a, epi anba. Anlè a 10, anba l 30. 30! Hey! Kraze. Jeff, Bon, nimewo a pa manke non. Bon, gentan ban m nimewo a non. M ta sipoze gen nimewo sa lontan wi. Taplè, taplè. Ya men. Sa se nimewo manzè sa. Ok. Ou mèt pran l, ou rele l dirèk WhatsApp jan w vle. Ok, ok, ok. Ja, ok, ok. Yeah. Ja. Ou mèt rele manzè men. Rele. Epi tou, sa k genyen men, epi m ap fè w konnen. Pran randevou avè l, epi Ok. Sa k gen fè m konnen. Men pa bliye ti bras pa m nan non patnè. Non monchè, m ap jere w. M ap jere w, ja, ok, pa gen pwoblèm non papa. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Monchè. M pou bay m tèlman renmen. M renmen lè moun ban mwen l. Wi, lè moun fè l pou mwen wi. Pou nèg la, aprè sa pran nèg la nan men w wi. Wi, m konnen. Non, mari m p ap kite m. M fè l pou mari m, m fè l pou mari m. Men e pa mari w, e defann w ap defann afè nèg sa? Defann avè l. Men m fè l pou depi lè la gen anpil. Pa bon, pinga w twonpe nèg la non. Depi lè la gen anpil kòb. Se kòb, se kòb m bezwen. Depi nou gen anpil kòb m lage. E lè m pral mouri sa, kisa m prale? Ou pral avè l? M pral, m ap mouri, m pral avè l, ti bagay la pral pouri yon kote, m p ap ka sèvi avè l. Men m p ap ka zanmi avè w papa, m pa renmen moun ki gen plizyè nèg. Mwen pa di pou fè l. Sa fò de desizyon pa w, mwen pa di pou fè l, sa se moun k ap fè l. Oh, fò m jwi lavi m cheri. Ah wè, jwi lavi w, kite jwi lavi w. Fò m jwi lavi m. Ok. Konprann? E kounye a kèk nèg ou vin tann la? Monchè, se, ou konnen, chalè a bagay, lè apremidi m vin pran ti plezi m sou plas la. Ou menm, lè konsa ou pa nan do mari w, ou gen mari? M vin fè ti flannen mari m. M fè ti kite m. Pitit. Mari m konnen m pa yon pit nan li menm jan avè w. Kòman menm jan avè m nan? Ba ou rekonèt mwen? Ban mwen nimewo, m poko rele moun nan. Tchè, jan m te ap viv moun sa. Mesye rele pou mwen. Toujou bouzen sa. Ou ta pran nèg la nan menm. Nan moman djòb sa m pa resevwa apèl bay sa yo wi. Kèk nèg k ap rele w la. Antouka m ap pran l kanmenm. M ap pran l m pa konn moun nan. Bondye beni w. Alo? Bonswa. Wi, se Cassandra. Ah, ok. Kòman w ye la? Ah, ok. Kòman w ye la? Bon, wi, se yon moun ki te ban m nimewo a. Eskize m, difè ke m rele w, paske se yon moun ki ban m nimewo a. Yon moun ki ban w nimewo a, wi. Silvouplè, m ta renmen rankontre ansanm avè w apremidi an la. Èske m ap kapab? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Mwen, e, si w ta bezwen rekonèt mwen, mwen nan lari kounye a la. Eskize m wi, amiga, eskize m wi. Li gentan fache. Eskize m wi, zanmi. Li gentan fache. E, si w ta bezwen rekonèt mwen, m sou yon plas, m sou plas, m sou plas la. Ki kote w ye? Ou nan vil la la? M deja, m te vin achte yon bagay la. Kounye a la, m nan sant lan. E m ap rankontre, ki bò w ye? Ok, m sou plas, m sou plas ki bò, ki bò, bò barrière Miami an. Ebyen ok, m ap tann ou sou plas la. Si w ap ka vini kounye a, pa gen pwoblèm, m ap tann ou sou plas la la. Ok, m ap, m pral rive kote w. Dakò? Pa gen pwoblèm. Mèsi cheri. Bizou. Mwah! Oh, sa e pa James? Yeah, e mwen wi baz, sa k ye la? Ou met tèt ou atè baz. Ah monchè, ou konn kòman bagay yo, sa k pase? Ban m lame monchè. Non monchè, ou konn sa w fè a men. Poukisa men? Ah monchè, pi gwo bagay ou ka fè m la men. Sa m fè w la baz? Ou fè m pran nan bagay sa men, bagay ki rele masisi a men. Bagay m pa vle wè yo. Ah monchè, ou te ka distrè, ou konn nan ki tan n ap viv monchè, ou te ka distrè monchè. Wi monchè, men malgre sa men, m pati pa bagay sa yo men. Kounya sa k pase la menm? Oh baz, lè m rive men nan moman pou m al pran plezi a men, fanm nan di m konsa men e bat chat pou m ba li yo. Kounya sa w fè? M di manzè non bagay sa yo m pa renmen bat chat se premye fwa men manzè di m wi bat chat baz. Ok. A final men m dakò. Ok. Kounya lè m fin dakò men, manzè kare kò l li ban m bat chat. Epi sa k pi mal la baz, lè m leve jip manzè baz. Sa w wè? M wè yo. Kounya sa w fè? Ou distrè kanmenm, Lè m kouri m panse m ap jwenn ou deyò a men pou ta ede m baz. Ou kouri w ale. Manzè fout mwen yon kout bagay dèyè do m pa konn kisa l ye baz. Jis kounya do m ap fè m mal. Kounya kisa w fè la menm? Yo. Kòm ou gentan fin bay kòb la, kisa w fè? Bondye k fè m jwenn avè w la men. W ap pran kou a? Monchè, m vin gon plan la men. Ban m plan ou genyen. Gon patnè m ki di m konsa l bezwen fanm. Ou konnen men, manzè te di m konsa. E kòb pou m ba l avan men. Exact. Ou gentan bay kòb la? Kòb mwen te gentan nan men manzè. Men ou konnen kondisyon e konsa l ye tou, fò w bay kòb avan. Yo, patnè m lan di m konsa men li bezwen fanm. M bay misye nimewo fanm nan men. Konn sa w fè men, w ap rele fanm lan, mete fanm lan sou menm kou a baz. Ok, anben, pa gen pwoblèm, m ap rele manzè pou mete manzè sou kou a. Yeah, mete fanm lan sou menm kou a men epi fò l mande misye bon ti kòb men. Bon ti kòb, fò nou fè kòb pa nou tou monchè. Misye gen bras nan men li. Egzakteman, e pa gen pwoblèm. Yo, pa gen pwoblèm non men, yo, jere bagay la papa. M ap jere, m ap jere, m ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm. Ok men. N ap pale. Yeah, ok. Yeah. Wi, mesye. Salut. Bonswa. Se Kasan? Kiyès sa? Kasan? Kasan. Ah, ok. Mwen ki Kasan. E ou menm? Mwen se Billy. Billy? Oh, se mwen ki ta pale avè m nan? Wi, se mwen menm. Oh, anchante Billy. Ok. Oh, Kasou. Ale Cassandra. Oh, ki kote w ale, amiga? Ah, w ap pale, m pa ka rete. Ah, non, mesye, avè w, amiga. Non, m ale. Tann mwen la, wi. Mèsi, mèsi. Mèt chita? Si, mwen se ka. Ok. Wi, tande, Billy, ki pase? Kòman w ye menm? Wi, la, wi. E, bon, se yon zanmi pa m ki ban m nimewo a, kounye a la, m te anpil tan ke m t ap soufri pou m te wè w. Men jodi a, m santi se yon reyèl plezi pou m avè w nou rankontre, pou nou pale, pou nou dyaloge. Bon, mwen la, mwen la, m disponib. Ok. M disponib, pa gen pwoblèm non. Kòman w ye menm, cheri? Mwen la, mwen anfòm. Kòman vi w ye menm? Kòman w ap fonksyone? Ah bon, m ap fonksyone, gras a Dye, nou pa twò pi mal. E tou senpleman, ou konnen, chak moun bezwen moun pou viv. M pa konnen ou menm, èske ou menm ou disponib pandan se tan pou mwen avè w nou kapab viv oubyen. Paske m bezwen moun pou mwen, pou m viv ansanm avè l. Ban m pale cheri, mwen menm se yon moun, si m di w m pa disponib, m nan manti. Men, gason an fè twòp move bagay deyò a, m prèske, m prèske, m gen moman k rive m prèske santi m pa, m pa ta sou bay relasyon. Non cheri, ou pa bezwen. M pa ta sou bay relasyon, mesye yo fè m anpil ti tò deyò a. Tande, lè moun nan la koze avè w, li di cheri mwen renmen w, m sesi sela. Kon moun nan fini fè yon jou sou ou, li lave men si epi l ale. Non, mwen menm m bezwen moun pou mwen. Wè, lakay mwen, m deja prepare tout bagay nèt tèlman m bezwen viv ansanm avèk yon moun. M prepare tout bagay nèt lakay mwen, tout bagay sa w bezwen ou pa jwenn. Wè, retouf, tout bagay nèt an jeneral, tout sa w bezwen ou bon, e pa anyen ou pral achte yo menm. Tou senpleman, se nikman rantre lakay ou, apre de sa, wè. Pou yon moun kenbe konprann, ou konnen chak moun, Bondye te fè tout moun. M pa ta renmen, m pa ta renmen tou, lè w fin antre lakay mwen, ou fin rive, ou fin kraze bak mwen, apre sa ou pral vire ou ale. M pa renmen jan de Non, non, ou konnen, bon, nou nan peyi, se, nou nan peyi etranje, imajine w men Etazini kote m ye la a, m bezwen moun pou m rantre Etazini tou. Lòt semèn ou ka ansent, epi pandansetan nou rantre, paske chak moun bezwen moun pou viv. Bon, m esplike w byen cheri, mwen menm, M anvi fè yon timoun la, men m pa ka fè timoun pou kenpòt gason. Non, non, pa, m pa ka timoun pou kenpòt gason. Se sa fè wè la, bon, ou wè machin m gen la, ou wè m parèt sou machin nan. Ah, se ou menm ki parèt sou machin sa? Wi, wi, se mwen menm. Ou bèl, ou gen bèl machin wi. Wi, se mwen menm. Bon, m bezwen vann machin nan la, bon, m pa konnen konbyen tan ou ka pran pou gentan ansent la menm. Fè sa pou nou rantre Etazini. Bon, ou konnen kòm se pou la premyè fwa, m pa ka di w m ap ansent jodi a menm. Men ou konnen depi w ap boule bwa fò w fè chabon. Ok. Sa vle di mwen m pa ka di w men ki jou m ap ansent. Sa se ou menm ki pral konnen ki jou. Epi tou, m poko ka bay tou paske mwen, m trè, m trè, m pa fasil non. M pa fasil non cheri, m pa fasil, m pa ba w manti, m pa fasil. Men cheri, kisa w wè de mwen menm ansanm avèk ou, èske ou wè se yon vi k ap mache? Bon, lè m gade w, m wè yon bo ti gason. Fasil, yon bo timoun. M pa fè jwe de jwe sa a gason. Pa gen pwoblèm. Ou ka wè nou rive yon lè, epi m bagay, m mete w alèz, men. Pou la premyè fwa m pa ka Ebyen, cheri, tou senpleman, ebyen, m kontan jodi a pou mwen avè w nou te rankontre. M prale, m p ap gentan rete. Donk, kounye a la, m pa konnen ki jou ou kapab disponib pou te ka parèt sof nou rankontre yon lòt kote. Machin ou an byen pakin? Wi, li byen pakin. E sa ki bò kote l la? Sa se pou yon lòt moun. Sa e machin mwen, machin mwen an pou kont mwen. Ah, ok. M wè l bagay, ebyen ok. M byen kontan wè w, nou rekonèt, e, sa m ta di w la, paske m wè ou konnen sè a te ansanm avè m sou plas la, konnen lè w vini anba la, m pa vle kite l al desann li, paske mari l konnen l sòti avè m, ou konprann? Kounye a la, ou konnen bagay yo fèt nan lòd, mwen m se konsa m ye wi, lè m gon gason, si w pa dakò, m dakò tout gason pase m lòd, m sou lòd ou m ap mache. Dèfwa m chwazi m poze m pou m pran moun pou m fè vi m, m pa bezwen, m pa pran kenpòt moun, ou pa konprann non? Ok. Men kisa w ta plis renmen pou m ta fè pou ou? Bon, ou konnen, gen de bagay, ou konnen van, van se yon bagay ki pote koze ale, ki pote koze si, raje gen zòrèy. Gen de bagay se nan, se lè ou kouche a mari w, epi nou ka mete kèk ti mizik pase, epi n ap planifye. Ok. N ap planifye. Vin jwenn men Miami la, gen sistèm ladan. Tout sa n ap di yo la, Miami gentan konnen. Ok. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. E bon, m panse ke lè nou rankontre kounye a, tout bagay posib pou fèt. Pa gen anyen kounye a paske ou ta sanble ou te byen bezwen yon moun tou. Bon, m te bezwen moun nan vi m. Bon, m poko konnen men lè nou rankontre ankò epi m ap di w tout sa k ap fèt. Ok cheri, pa gen pwoblèm non, m byen kontan. Dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Dakò? Ok.